Alò, ki dokiman ke w ap gen bezwen pou kapab patisipe nan pwogram imanitè Kanada, kote ke Ayiti li menm, li se yonn nan benefisyè pwogram sa a? Pwogram ki se 11 000 moun nan. Byen antandi, nou vle fè w konnen osi, gouvèneman kanadyen an, li di ke osito ke 11 000 moun nan li menm li gentan rive atenn li, pwogram nan l ap diskontinye. Nou pa ko konnen ki lòt swit ka pral genyen pa rapò a sela, paske yo menm notifye li sou sit gouvèneman an, sa vle di yo di w li se premye arive, premye sèvi. Sa vle di bagay lan se pye kout pran devan ke li ye. Se pou sèt rezon, si ke ou gen yon moun pa ou ki gen entansyon pou li rantre ou nan pwosesis lan, il faut ke ou wè avèk li le plus vite possible pou kapab ranpli dokiman ki nesesè yo. Byen antandi, n ap fè w konnen ke dokiman sa yo, padon, ke ou menm ou dwe ranpli an, tout fòmilè yo, se ou menm k ap fè l pou kont ou, se pa moun nan ki Kanada k ap fè l li, se ou menm k ap fè tout pou kont ou, tout bagay yo l ap fèt an liy, kote ke ou pral enskri an liy, w ap ranpli dokiman yo, sa w ap telechaje, w ap telechaje yo, e w ap televèse yo sou sit lan. Nou pral wè sa avèk ou etap pa etap, byen antandi, nan videyo sa a. N ap sèlman prezante ou ki ansanm de dokiman ke w ap gen bezwen pou pwogram nan. E nan lòt videyo k ap vini aprè, n ap ka montre ou ki kote pou w ale pou enskri, pou ou menm pou ou kapab patisipe nan pwogram imanitè Kanada a, kote ke nou konnen, byen antandi, m te gentan di l deja nan videyo avan yo, paske se yon pwogram ki ba ou yon pòt ouvèt dirèk pou yon rezidans pèmanan. E ke se sou pòtay sa a ke ou menm ou pral fè demand lan. Nou pral wè sa avèk ou dirèkteman, toutswit, toutswit. Nou pral pataje ekran avèk ou, kòm dabitid, kòm sa ou menm ou kapab wè tout cheminman yo, ou kapab wè tout enfòmasyon ke nou menm nou pral pataje avèk ou, epi w ap kapab gen posibilite osi pou jwenn lyen an nan deskripsyon videyo a, epi w ap jis klike sou li pou kapab al fè yon revizyon de tout dokiman ke w ap gen bezwen yo. Alò, nan ansanm de dokiman ke w ap gen bezwen yo, gen yon ansanm de fòmilè ke ou menm ou genyen bò kote pa ou pou al retwouve yo sou espas lan, kòm mwen te di w nan videyo a, lè ou kreye yon kont sou entèfas gouvèneman an, ou pral jwenn tout ansanm de dokiman sa yo ke w ap gen bezwen pou ou menm pou ranpli. Premyèman, w ap gen yon fòmilè ke w ap ranpli dirèkteman sou pòtay lan. Fòmilè sa a, li rele yon formulaire de demande générique pour le Canada. Entitile fòmilè sa a, se IMM 0008. Alò, nan anèks A a, w ap genyen pou ransenye antesedan avèk tout deklarasyon. Fòmilè sa se IMM 5669. Epi genyen osi de ransèyman adisyonèl sou estrikti fanmi ou, konpozisyon fanmi ou, e fòmilè sa se yon fòmilè ki rele IMM 5406. W ap pral gen yon lòt fòmilè ke ou dwe ranpli ankò, alò, se yon fòmilè ke w ap ranpli ou menm menm, kòm mwen te di ou, formulaire à remplir par votre, alò, isi la, se ou menm, men gen yon lòt fòmilè ke moun k ap soutni w lan, soutyen w lan o Kanada, l ap genyen li menm pou l ranpli. Alò, se le formulaire à remplir par votre soutien, par votre personne de soutien au Canada. Alò, fòmilè sa a, moun nan ap ranpli pou ou an, se yon fòmilè ki rele IMM 5999. Se yon fòmilè ke moun nan li menm l ap telechaje li, l ap ranpli l, epi l ap voye l ba ou an PDF. Ok? Vwala, men se sa yo di la, yo di formulaire PDF à télécharger et à remplir. Apre, w ap genyen yon lòt fòmilè ke w ap twouve nan anèks A, ki se IMM toujou 5989, se toujou yon fòmilè, lè w fin ranpli li, fòk ou mete l an PDF. Alò, yo di ou ke se yon fòmilè ki obligatwa. Nou gen yon lòt fòmilè ankò, se 5476. Epi, autorisation de communiquer des renseignements personnels à une personne désignée, sa se formulaire la. Alò, dikou, nan ansanm de dokiman ke w ap gen bezwen a lapui ke w pral televèse sou platfòm nan, w ap gen bezwen yon foto de ou menm, e osi yon foto de chak moun ki nan fanmi ou, w ap bezwen pyès didantite pa w, e w ap bezwen pyès didantite tout moun k ap akonpanye w nan vwayaj lan. Pa egzanp, si se ou menm, anfèt, ki se eyan dwa moun nan, pa egzanp, ou te genyen manman ou, se yon egzanp ke mwen pran, ou te gen manman ou o Kanada, ki chwazi pou li rantre w nan pwogram nan, ou konnen ke se pa sèl ou menm k ap pati, tout rès fanmi ou ap benefisye de pwogram sa, paske se yon pwogram familyal. Se pa paske se sèl ou menm ki desandan imedya de moun nan k ap fè w rantre an. Si w te gen madanm ou, si w te gen pitit ou ann Ayiti, tout moun sa yo, yo menm y ap kapab patisipe nan pwogram nan par le biais de ou menm. Ok? Alò, yo di w konsa ke w ap gen bezwen osi pou mete a dispozisyon ou tout lòt dokiman, pa egzanp, eta sivil ou, lè n di eta sivil, se ekstrè dachiv, se ak maryaj, se bagay sa yo, w ap gen bezwen diplòm ou, ok? Vwala, tou sa yo, yo enpòtan, relevé de nòt, w ap gen bezwen yo. Men fòk nou konnen osi, se yon ansanm de dokiman ki dwe legalize jisko afè etranjè, paske si yo pa legalize nan peyi w lan, nan peyi ann Ayiti, yo pa konsidere kòm dokiman valab. Ok? Si vous souhaitez avoir recours à un représentant en immigration, ou menm ou kapab klike sou lyen sa, w ap wè tout enfòmasyon ki posib yo. Ok? Alò, m panse ke li enpòtan pou nou konnen sa. M panse ke se pa kòmsi w ap kouri vini sou platfòm nan epi ou di konsa ke ou pral vin enskri, ou pral vin fè si, ou pral vin fè sa, men li toujou enpòtan ke ou dwe ransenye ou dabò sou ki ansanm de dokiman ke w ap gen bezwen. Nou te pale w toutalè lan de fòmilè de demande générique pour le Canada, ki se te fòmilè IMM 30, anfèt 0008. Yo di w ke dokiman sa, se yon dokiman ke w ap kapab ranpli an liy, se ou menm ki demandè prensipal la, se ou menm ki pou ranpli dokiman sa, ok? Anfèt, w ap kapab gen posibilite pou ranpli dokiman sa, se otomatikman ke ou fin enskri sou pòtay la, men mwayènan enfòmasyon sa yo, ou dwe konnen yo an amon. Dezyèm dokiman nou te pale w lan, se te dokiman renseignements additionnels sur la famille, se te fòmilè IMM 5406 lan. Yo di ke vous devez remplir ce formulaire en ligne pour toutes les personnes de la liste suivante. Le demandeur principal, époux, conjoint de fait, si moun sa ap akonpanye ou, si l aksepte akonpanye ou pou li rantre o Kanada. W ap ranpli yonn pou ou, w ap ranpli yonn pou li. W ap ranpli osi yonn pou chak timoun k ap akonpanye w la. Ok, yo di w chaque enfant à charge âgé de plus de 18 ans. Ok? Qu'il vous accompagne ou non. Ah, dakò. Sa vle di, yo di w ke fòk ou ranpli fòmilè lan pou tout manm fanmi ou, sa k ap akonpanye ou, sa ki pa swete akonpanye ou. Alò, nou te pale ou de fòmilè ke w a pral retwouve nan anèks A, ok? Se yon fòmilè ke ou dwe osi konplete an liy, kote ke w ap bay tout antesedan pèsonèl ou de fason detaye sou 10 dènyè ane ou depi laj de 18 ans, si vous avez moins de 28 ans. Ok? À compléter en ligne, fournissez vos antécédents, pardon, personnels détaillés des 10 dernières années ou depuis l'âge de 18 ans si vous avez moins de 28 ans. Ok? Ne laissez aucune section vide ni aucun espace dans le temps. Vous devez écrire soit S/O, voilà, si w pa gen anyen pou mete ladan, dans toutes les sections qui ne s'appliquent pas à votre situation. Sa vle di, yo di ke fòk ou ranpli tout espas yo, pa kite anyen vid. Si gen yon bagay ki pa koresponn a ou menm, w ap mete entre guillemets S/O, sans objet, paraît-il. Ok? Dokiman anèks 1 an, ki se deklarasyon IMM 5989 la, à remplir, signé par le demandeur principal et téléversé à la demande en ligne. Se ou menm k ap ranpli dokiman sa a, se ou menm ki demandè, demandeur, pardon, prensipal lan. Se ou menm k ap ranpli dokiman sa a, epi lè w ap fè demand lan an liy, w ap jis televèse li sou platfòm nan. Alò, déclaration solennelle de la personne de soutien. OK? Vwala, se te dokiman sa a ki rele dokiman IMM 5990 la. Dokiman sa li menm, se moun k ap soutni w o Kanada, se li menm k ap ranpli dokiman. OK? Yo di w à remplir et signer par le citoyen canadien ou résident permanent admissible au Canada. Sa vle di se moun k ap soutni w lan, se sponsor la, li menm k ap ranpli dokiman IMM 5990 la. Yo di w ke une fois rempli et signé, le demandeur principal devra téléverser le formulaire à la demande en ligne. Sa vle di ke lè sponsor la, li menm, li fin ranpli dokiman sa a, l ap voye dokiman an ba ou, ou menm, e ke se ou menm k ap televèse dokiman sou espas pèsonèl ke ou te kreye pou kapab fè demann, pou ranpli fòmilè, pou kapab fè demann pou patisipe nan pwogram imanitè la. Ok, nou arive sou recours au service d'un représentant IMM, s'il y a lieu, bien entendu. Yo di ou remplissez, imprimez, datez, signez et téléversez ce formulaire à votre demande si vous avez un représentant. Je pense peut-être pas, men si gon moun ki k ap reprezante ou, an fèt, yo di w ke se fòmilè sa ke ou menm w ap kapab itilize. Le formulaire doit être signé à la main par le demandeur principal et par le représentant. Bien entendu, gen anpil moun ki pa vrèman gen kapasite pou yo itilize entènèt, bagay sa yo. Bon, en effet, m panse ke la majeure partie de nou menm, nou pa fòseman bezwen yon èd nan sans sa. Alors, autorisation de communiquer des renseignements personnels à une personne désignée, s'il y a lieu, w ap ranpli fòmilè sa, w ap date l, w ap siyen li, e se osi ou menm k ap fè demann lan k ap anrejistre dokiman. Preuve de lien familial. M panse ke fòk nou te ka gentan panse a sa, paske si se on tonton, an fèt, pa on tonton, padon, paske se pa egzanp sa ke mwen te vle chwazi. Si pa egzanp ou gen manman ou ki vle rantre ou, fò kapab montre lyen ke ou genyen avèk moun nan. Ok? Fòk ou kapab montre yon jistifikatif ki fè wè ke moun sa se manman ou li ye. M panse ke nòmalman se ekstrè dachiv ou k ap ka prezante, k ap ka konfime ke ou se pitit moun nan. Si se grann ou, si se granpapa ou, bagay sa yo, se dokiman sa k ap jistifye. Ok? Yo di ou se document démontrant la relation entre le demandeur principal et la personne de soutien, par exemple, un certificat de naissance pour démontrer le lien familial. W ap bezwen yon preuve de statut personne de soutien, document démontrant le statut de citoyen canadien ou résident permanent de la personne de soutien. Moun nan ki o Kanada, swa l ap voye pyès idantite l ba ou, oubyen yon kopi foto paspò l ba ou, pou kapab montre ke li se yon sitwayen kanadyen oubyen li genyen estati rezidan pèmanan ki otorize l li menm pou li fè ou patisipe de pwogram nan. Vwala, men ki kote yo di li, document d'identité de la personne de soutien, une pièce d'identité émise par le gouvernement provincial de la personne de soutien au Canada, indiquant le nom complet et la date de naissance de la personne. W ap bezwen osi yon sètifika de polis pou le demandeur principal et tout le membre de la famille. Ok? M panse ke dokiman sa a, dokiman sa a, m panse ke se dokiman ke nou rele certificat de bonne vie et mœurs en Haïti an. Yo di ke vous devez obtenir un certificat de police de chaque pays ou territoire où le demandeur principal et toutes les personnes à charge de plus de 18 ans ont vécu 6 mois consécutifs ou plus depuis l'âge de 18 ans. W ap bezwen passeport et documents de voyage, passeport, document de voyage ou autre document d'identité pour le demandeur principal et les personnes à charge indiquant leur nationalité. Ok, sa vle di fòk yo jistifye nan dokiman ke ou menm ou de nasyonalite ayisyèn, paske si ou pa genyen, ou se ayisyen epi ou natiralize nan yon lòt peyi, petèt ki pa gen doub nasyonalite, dokiman ofisyèl ou a, li pa mansyone ke ou se ayisyen, se pa posib. Alò, w ap bezwen osi yon foto pour le demandeur principal et chaque membre de la famille. Epi, yo di ke ou tout dokiman sa yo, w ap gen bezwen televèse yo sou platfòm nan, e fòk dokiman sa yo, yo di ou tout dokiman ki ni an fransè, ni an anglè, vous devez fournir les documents suivants. La traduction français ou anglais, men kòm nou menm lang ofisyèl nou se fransè, nou pa gen bezwen pati sa, paske pa genyen kenn dokiman nan peyi nou an ki redije an kreyòl. M panse ke nou pa gen bezwen pou n al gen rekou a yon notè piblik, bagay sa yo, pou al sètifye dokiman yo. Alò, yo di w ke fòk tout dokiman sa yo sètifye konfòm. Sa vle di fòk yo legalize, fòk yo legalize, kòm mwen te di nou an. Afin d'obtenir une copie certifiée conforme d'un document, vous devez faire comparer l'original et la photocopie. Pa egzanp, si se yon kopi ke ou genyen, ou sipoze fè legalize dokiman sa. En effet, m panse ke mwen ba nou tout enfòmasyon posib, sa vle di ki ansanm de dokiman ke nou menm n ap gen bezwen. M estime ke mwen di nou tout sa pou nou fè, osito ke nou fin genyen dokiman sa yo avèk nou, fòk nou legalize yo jiskou afè etranjè. M panse ke mwen estime, de ma part, ke mwen ba nou tout enfòmasyon ki nesesè yo. Pa bliye pataje videyo a ak yon moun ke ou konnen ke l ap enpòtan pou li, ki gen entansyon patisipe nan pwogram nan. Epi, si videyo a enterese ou, pa bliye lache yon ti like, anfèt, pou ankouraje nou, pou nou kapab kontinye toujou a fè de nouvèl videyo pou ou. Epi, kòm dabitid, n ap mete lyen an nan deskripsyon an pou ou. Si w pa t ko abòne a chanèl lan, e se ke premye fwa ke w ap swiv nou sou chanèl lan, pa bliye abòne ak chanèl lan, pataje li a yon moun ke w konnen ke enfòmasyon sa yo, li enpòtan pou yo, e nou di ou a trè byento pou yon lòt videyo nan menm stil lan, kote ke n a pral prezante ou kòman ou menm ou kapab fè pou ranpli enfòmasyon yo sou entèfas lan. A byento, tchaw tchaw.